Bonswa tout moun. Jodi a, mwen gen yon sipriz pou nou. E sa k fè sa wè m ap pale avè nou tout dan m deyò. Nou sonje m te toujou di nou, mwen ta renmen wè timoun ann Ayiti ap fè eksperyans yo. Ou konn poukisa m te toujou swete sa? Se paske lè w ap gade yon eksperyans avèk lè w ap fè l, se pa menm bagay. Videyo sa a se yon kolaborasyon ant Tikalab avèk yon òganizasyon ann Ayiti ki rele Portail du Savoir. Jodi a, nou gen Ritchine avè nou, ki se yon manm de òganizasyon sa ki rele Portail du Savoir, ki pral fè eksperyans kijan yo ekstrè ADN nan fig bannann ke n ap jwenn sou chèn YouTube la. Se tankou Ritchine lanse yon challenge. Mwen kontan akeyi nou nan laboratwa Tikalab la. Tikalab se yon laboratwa vityèl ki la pou ankouraje moun, espesyalman timoun enterese a lasyans.